Konnen manzè pa konnen, m konn sa m ap fè. Gade m ap plimen, m ap plimen, m ap kite. Ann pase lakay la avè m. Non cheri, pa fè sa, paske manman m pa alèz menm. Epi lè w ap pase? Cheri, n ap gentan pale. Sa fè m fè 2 randevou, men randevou a pa bon. M al sou Bianca, Bianca di m konsa li pral legliz. Lè m vin sou Chilò, Chilò di manman li malad. Sa se yon detonasyon jodi a. M ap pran paspò. Chilò, m gentan konte sou Chilò. M ap plase kanmenm. Pa gen pwoblèm. M ap fè sa kanmenm. Ou pa wè m sòti. Sa k pase? Konnen. Fatige manman. Ou fatige. Kisa w fè w fatige konsa? Ou konnen byen manman. Hey! Tèt chaje, pa di m non. Avan de sa, sa k pase menm afè pawòl frè Rony? M wè w vin la depi ou pa di anyen, se pou di dòmi, dòmi, dòmi. Sa k pase? Fèmen je w. Fèmen je m nan kisa? Sipriz! Ou konnen manman. Kisa? E tout kòb sa? M parèt kounye a lè m te di w m al kote l la. Kounye a pandan m parèt, m di, li di, non salye lòt manman. Epi li mande m kòman manman m ye. Epi menm kote a, m ba yon manti. M di konsa, manman m malad. Manman m malad byen mal, byen mal, byen mal. M di m bezwen 25 mil goud pou m al avè l lopital. Epi menm kote a, ou konnen vòlò manman an bay. Epi menm kote a. Depi maten m ap mache. Waw! Ou gade byen, m bezwen 20 mil peso pou m kapab fè yon ti komès. Cheri, m ap pale avè w. M bezwen 20 mil peso pou m kapab fè yon ti komès. Waw bagay sa m pa konprann li menm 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 aprè m al kay Chilò se koze de kòb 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 oparavan Chilò pat konsa waw waw e kòb sa m kote m pral jwenn kòb sa pou m bay Chilò la kèt mesye. Ah monchè man. Ah poukisa man? Ah m pap kapab non. Ah si se grangou menm m tap baw kòb pral manje. Talè m gen nèg kap vin kote m la. M pral distrè m avè nèg yo la epi tou. Bon. M pa konn sa wap fè ou menm. M pap ka prete kòb la. Petèt. Menm 5000, menm 5000 ou pa ka ban mwen menm? Ou pa gen pwoblèm monchè. Pale a fanm nan menn, met jènjan deyò pale a fanm nan. Yo m deja men, fè tout sa m kapab deja men. Fò m fè fanm nan fre men. M dakò fò fè fanm nan fre. Si m fre, si m fre men, fò fanm nan fre tou men. M dakò, tout sa w di yo m dakò. Men, ou pa ka di m konsa ou pral ka fanm nan pou w ba l kòb. Epi aprè m al kot zanmi m nan, nèg ki wo pase bra leta, m pa konn non misye menm. Depi sa misye sot fè m nan la, m prèske pa apresye misye menm. Misye sèl nèg ki gen kòb nan bouk la la. Mande misye prete yon ti kòb, li fè m malonnèt. Epi menm kote a li banm bous la konsa m rale, m rale kòb la epi m mete tout piti. Epi m di m pap ka rete ankò. Pitit manman w ye baz! Ou konnen manman, kounye a manman, la kòb sa, kounye a m ap ba ou. M ap ba w kenbe. Kounye a lè frè Pòl vini, epi kounye a, n ap wè ak sè kote pou nou. Kisa l di w? Kisa l di w? L ap pot kòb pou ou? Frè bon, nou deja pale, nou te deja pale, li te di konsa y ap pot kòb pou mwen. E menm si li pa nan travay, men m te di m te bezwen kòb, li t al avè m nan Roger bay, tout bagay sa yo a, li di y ap ban mwen yo. M pi kwè e talè la y ap vini. Manman, m renmen w anpil. M te di w sa, wè m te di w sa. M si tèlman renmen w, m pa konn ankò menm. M te di w w ap kontan, m te di w w ap kontan. Kounye a kòb sa manman, w ap sere l. Bon, m ap sere l pou ou. W ap sere l, ou p ap gate manman, ou konnen. Men ban m di. M konn son manman dan e antoulèka manman menm m konn son ki manman w ye. Ban m ba w kenbe yon ti bagay, ou konnen frè Rony m te pale ansanm avè l. Non manman, m ap kenbe l pou mwen. Non, kenbe yon ti bagay pou si an ka. Kenbe paske w konnen kòm kèk ti bagay. Men manman, m fè w konfyans. Wi, oh. Ou va fè achte ti bout rad, ti bagay, ou va fè. Ki frè Paul sa? M konn son de, m konn se de Rony w ap pale m la, frè Paul. Ou wè frè Paul nan regle yon, ap regle yon bagay, ou wè frè Paul vle rele w pou l pale. Frè Paul la. E kisa li te fè pou mwen pou m te chonje l la? Frè Paul pa fè anyen pou mwen pou m te chonje l. Li pa fè pwòz damou. Li fè, oh chéri. Lè l t ap pote flè ba ou. Enben pitit, e 2022 k rantre la wi. E 2022 k rantre la. Kounya frè Paul te chita la ap bay bouch li fè bouch li fè bav bay epi pou m te fè ansanm avèl. Mwen menm li lè bouch mwen te fin ap deplimen grangou epi m paka. Ou kwè m kòmanse chanje? Ou konn wè m konn met ti rad sa yo, ti bagay sa yo sou mwen? Kiyès ki ba ou kòb yo? Sa k ban m kòb yo? E pa frè Paul ki ba w kòb yo? Frè Paul? Sa e Rony k ap ban m kòb yo la tande. Fò w konn sa tande. E Rony k ap ban m kòb yo la. Famasi gason an fè moun nan. Kòman famasi gason? Wi famasi gason an fè. M ap chache sa ki bon. Nou menm fanm e fidèl nou ye nou menm nan. Nou pa menm konn pale menm fidèl, enfidèl. Ou si tèlman bay ou enbesil pase ke. Gon frè Paul. Frè Paul de what? Sa frè Paul t ap regle pou ou? Yo ka ba w ti monnen. Enben wi se pou yo pou kòmanse chanje? Ou ka voye m lè y ap ba w ti monnen. Pou m voye w m di w pye m pa pye m pa pye m pa la mwen menm. Ou wè m chanje? Kounye a nan semèn nan li p ap mache a pye ankò non. E sou moto m pral vire. Sou moto? Konprann sa? Epi si w jwenn ak Paul ou mèt tout di Paul sa pou mwen. Sou bouwèt yo pral pran ba ou. Frekan! Sou bouwèt yo pral foute w sou bouwèt la. Sou bouwèt tou kandi. Ou sou moun wi. Mwen e premye timoun. Nan ki mwa w te fè w? Ok. Nan ki mwa w te fè m? Ou sou moun wi pou m te chanje mouche. Pou m te di w sa. E te frè Paul, Jeroni. Sa k pa bon pou mwen an. Konbyen k manke la kounya? Konbyen k manke? Mezi m ka sipòte pou m sipòte. E lè yo te foum te mouda w menm. Kisa? Anyen non. E m t ap di w konsa, an dja an ale mwen m bouke la. Jan ti koze sa m ap fè a m bouke. Nèg mwen se nèg mwen. Si m pran w premye, li pa bon pou mwen tou. Nòmal pou m kite l pou m pran w lòt. Bon si m te ka jere menm plizyè menm m te kapab. Se nan vwazin ou konnen gen vwazin jouda. Gen timoun jouda andan kay la. Gen timoun jouda andan kay la. Vwazin jouda paske vwazin de tout sa yo tande yo kòmanse pale. Ou menm ki pote yo ba ou pou ti kras manje ou konnen ou menm ou renmen manje. Frè Rony banm 20 mil, 25 mil peso. M di manman malad. Kounye a m ba manman sere. Oh, wè, wè, wè sa m te di w la, wè sa m te di w la, ou si tèlman trèt. Yo, Rony bon kòm ou pa banm. Bon, m konn soti visye, m konn soti vòlò, ou pa banm ou trèt, ou trèt, enfidèl. Lè di matant m grangou. Anben, ou ta banm ti monnen pou m te ba ti monnen. Pou m pa di matant m grangou a. Tande kò papa, nou tande. A vin pale yon bann pawòl la. Ou gou bagay non, m pa renmen tande li. Pa vin di konsa m chanje mouche. Pou kòman m te di w sa. Anfòm bebe, m anfòm, m anfòm. Ou isi a m abite e ou menm? M pa abite bò isi a, m bezwen bèl ti bebe m la. M bezwen bèl ti bebe m al lakay mwen la, jodi a la. M pa Pi devan men gon kote a gen non. Ah donk si w prale, si w prale, ou pa pwoblèm sa. Non, m pa ka wè w men m pa ka Kòm ou pa konn a kiyès w ap pale a, kòm ou pa konn a kiyès w ap pale a, m di w ann ale deja. Non, men fò w ta fè m konprann nan ki fason w pa anvan. M pa ka rete konsa. Wè m ap ba w ti dwòg sa la, m bezwen yon ti fanm menm pou al dòmi avè m la. Men Men nan ki fason? Fò m pa konn ki moun ou ye, ki jan de moun ou ye. Ban m di w, ban m di w byen. Se veye m pou m ale e figi m byen. M pa la byen. Gen lè misye sou. Mete m sou, mete m sou. Jan m ap gade a, misye sanble yon moun ki sou. Ki lè? Al lakay ou pou sa. Ou di m ou gen lajan, ki kòb la? Byen, se lakay mwen prale, se pa. Pa gen pwoblèm pou m al lakay ou. Bon, ou ka al lakay mwen ansanm avè m. Pa gen pwoblèm, al lakay ou a, pa gen pwoblèm. Pa pwoblèm sa. M ka ba w, m ka ba w, bon, m ka ba w, m ka ba w kòb pou manje, pou bwè. Epi pou fè antèman lè w mouri. E vre, men fò m ta wè lajan anvan, men m bezwen ti kòb la fò ta ban mwen, si w pa gen kòb pou ban mwen, m pa ka menm chita pale avè w. M se yon moun jan m ye la m grangou, fòk m bwè, fòk mwen manje. Ban m pran yon dènye ti kòb. Fò ta ban m kòb la wi. Paske m gen timoun pou m bay manje, m grangou, fòk m bwè. Oh, tèt mwen. Tèt mwen. Sa k ap pase m konsa? Sa k ap pase m la? Sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la? Oh, yon bagay ki pase m pa wè kòb la. Sa k gen la? An pa t gen kòb sa ou wè m w ap rele m fè m pèdi tan m M pa wè kòb la. Sa k pase, bagay ki pase m. Epi ou pa t gen kòb ou t ap rele m epi ou fè m pèdi tan m pandan m pale ou pa gen kòb w ap rele m. Sa k pase m la? Kot manzè soti la menm? Manzè vin fè m pa fè bra sa. Mezanmi, kòb sa manzè pran nan pòch misye a pou m kite l pou li. Jan m bezwen kòb. M bezwen 20 mil peso pou m kapab fè yon ti pwomès. Cheri, m ap pale avè w. M bezwen 20 mil peso. Pa t ap ri m. Sa ap ri m. W ap ri m sa, nan m pral fre l yon fwa. Jan m bezwen kòb pou m bay Chilove la, hein. On ti zorat parèt la, li fè misye damou. E mwen misye pa t ka bay kòb la. Sa p ap pase konsa. M pral pran nan men l. Èske mwen pral byen pase ak timoun mwen yo? Gade lajan. Avò, depi avò m ap soufri, m pa gen kòb pou m ba yo, pou m bay timoun yo, kounye a m gen kòb, m pral byen pase ak timoun yo.